Bonswa tout fanatik Kagoul TV ki pral gade show a. So, mwen espere nou tout byen, mwen espere nou tout anfòm. E m ap tou pwofite moman sa pou m di nou Joyeux Noël. E Joyeux Noël, Joyeux Noël tout moun ki la, Kagoul TV, vin pran Joyeux Noël. Joyeux Noël. Joyeux Noël, Joyeux Noël. Ok. Bonswa mesye dam, kijan nou ye? Nou anfòm. Trè byen. Ok, Kagoul TV salye nou e jodi a nou vini avèk yon show ki rele Defo fanm Sendomeng avèk defo nèg Sendomeng. Defo fanm Sendomeng avèk defo nèg Sendomeng nan baze men kijan. Patnè sa ki dèyè m nan, misye pral gen pou li bay tout defo medam yo genyen isi a. Demwazèl la tou l ap gen pou li bay tout defo mesye yo genyen isi a. Èske nou konprann? Ou konprann? Ya. Konprann? Wi. Ok, kiyès ki vle kòmanse avan? Madam nan avan. Ou mèt kòmanse. Ok, paske ou di m pou l kòmanse avan, li di m pou kòmanse avan. Poutèt sa, mwen chwazi fè tiraj osò. M pral ba yo yon monè, m ap voye monè a anlè, epi moun ki chwazi nou konn kijan tiraj osò fèt deja. Ko. Ok. Men monè a, prezante monè a pou tout moun wè l. Prezante pou tout moun wè l. Ok. M ap voye l anlè. Ou menm m ap chwazi w pou bò sa. Li menm m ap chwazi l pou bò sa. Palmis lan se pou ou, tonton an se pou ou. Kiyès k ap voye l anlè antre nou de a? Ou voye l, ou voye l, ou mèt voye l. Voye l. Nòmal voye l, voye l pou l tonbe la. La. Ok, w ap kòmanse avan. Tonbe sou tonton, w ap kòmanse avan. Vin la, fòk cheri. Vwala. W ap kòmanse avan. Ok. Bro, jodi a, ou nan yon espas kote ou pral devwale emosyon w, ou pral devwale sa w santi. Ban m di w, se pa yon bagay pèsonèl, se nan yon show ou ye. Men pafwa konn gen bagay ou anvi pale, ou pa jwenn yon zanmi, ou pa jwenn yon fanmi, men jodi a Kagoul TV la avè w an pèsòn. Ou pral pale avèk Kagoul TV, ou konprann? Ou pral di nou tout defo, tout bagay ki pa fè w byen. Ou menm tou se menm bagay la pou ou, ou konprann? Ok. Kòm se ou menm ki pral kòmanse avan, w ap bay defo nimewo 1, n ap kontwole sou 5 defo. W ap bay 5 defo. Ou menm tou w ap bay 5 defo. Nan se kesyon an, èske tankou m ap di l yonn, aprè m ap pran poz li pou l ban m repons aprè? Egzakteman, se konsa. Ok. Ann ale, ann pati pou defo nimewo 1. Bon, mwen menm pwoblèm m gen a fanm Sendomeng, e gon bagay nan yo, yo toujou ap kache w. E gon jan lè yo ba w love la, ou toujou fè w kwè de yo. Pandansetan, yo gen moun pa yo. Epi w yo pran tout san w, tout tan w. Yo fè w damou, ou vle fou. Ou fin pèdi bon sans ou ap panse a yo. Pandansetan, yo gon lòt moun y ap ba l love la. An vrè, an vrè sans ou vle di tout fanm Sendomeng yo majorite nan yo gen lòt nèg. Tout nèt! Yo toujou ap jere 2 djaz alafwa. Mwen inik pwoblèm m gen ak fanm Sendomeng. Sa e defo nimewo 1. Sa se pou 1. Ok. Ou menm ou pral banm defo nimewo 1 nèg Sendomeng. Defo ke nèg Sendomeng genyen, yo pa konnen kòman pou yo jere yon fi. Lè fi a anndan kay ansanm avè yo, maltrete l. Se sa k fè fanm yo gen egzijman. Fanm yo gen egzijman. Yo chwazi fè de la chwa a yo menm. Sa vle di, lè w vle di sa, sa vle di fanm yo, yo menm, yo chèche yon fason pou yo met tèt yo deyò. Ya. Se sa l ye. Ok, dakò. Kounye a ou menm w ap ban m defo nimewo 2. Bon, le pli souvan, jan l sot di a, se konsa ke dèfwa e gason an ki mal jere fi an, ki fè l soti, men pa kont, fi an plis pase tan l sou rezo, sou bèy afè TikTok, bèy sa yo, dèfwa w konn soti w al met yon jou travay, lè w vini, ou santi fatig, epi w jwenn moun nan, li distrè sou rezo a, ap gade bèy. Epi lè w vini, dja ou jwenn moun nan, li pa fè sa ke l ta dwa fè, li pa fè devwa l, ou oblije pou mete l deyò. Retounen nan kòb ou tande. Ou oblije pou mete l deyò. Vini, avanse, avanse, avanse. Ou oblije mete l deyò, paske gen de jan ou vin ap viv, ou wè moun nan ap mal itilize w, ou santi si w mete l deyò, ou al pran yon lòt moun, bagay la te ka yon ti jan pi bon pou ou, ou konprann? Kòman, kòman w di, kòman w di? Sa vle di, lè w wè fi a ou soti w al travay, lè w vini, ou wè moun nan pa fè manje pou ou, li pa anyen, rete la l nan TikTok, sou entènèt, li sou Messenger, li sou tout. Ou wè sa m di w la? Ya, lè w gade ou fè de twa pase, ou wè moun ap viv konsa, ou oblije ou mete l deyò, ou mete yon lòt. Lè lòt la vini ankò, tankou wè se menm fanmi lan ou te ye a, e konsa fanm Sendomeng fonksyone. Tankou wè sa di, men sa l te fè entèl, lè l vini, aprè de twa mwa, l fè w menm bagay la. Lè sa, chak sa k vini, ou oblije ou mete l deyò. Lè sa a, w ap jwenn tout fanm Sendomeng yo di w gason Sendomeng pa bon. Pwoblèm nan e nan fanm nan ye. Ok. Kòman w ka reponn dezyèm defo a? Dezyèm defo a, kòman m pral reponn li, se ke li di w konsa, lè l ap travay. Fò ti pale pi fò, fò ti pale pi fò. Li di konsa, lè l al travay, li pa jwenn menm fonksyon nan men fi an. Sa fè li pa jwenn menm fonksyon nan men fi a. E jan ke li chwazi a viv a fi a, fi a chache yon bagay epi fè solisyon de tèt li. WhatsApp li, se sa, se li li wè ki enpòtan, li fè l. Facebook li, se li menm li wè ki enpòtan, li chwazi fè l. Si nèg la te bò pa l, li te konn jere emosyon de bò lakay fi an, li t ap toujou a li menm. Men dèske li pa jere fondasyon de anfas li. Kijan? Fondasyon de anfas li. Li just sou TikTok, sou Facebook. Gason ki nan Repiblik Dominiken, se yon moun, m pa ka fin di w paske depi yo travay, gen de chwa ke ou pa fè ak nèg Sendomeng. Paske nèg Sendomeng pa bon pou viv avè yo nòmalman. Sa va. Pou m rezime sa w di a, ou di, majorite nèg Sendomeng yo, yo pa ban nou atansyon. Se sa ou te vle di. Yo pa ban nou atansyon. Se sa? Se sa k fè nou oblije nan WhatsApp, nou oblije nan Messenger, Facebook. Messenger, yeah. Ok. Kounye a la, m gen yon kesyon mwen vle poze w. M ap ekoute w sa ke w ap di an. Ok. Tankou lè nou pase tan nan Facebook, Messenger avèk WhatsApp, kisa bagay sa yo jere lakay nou kòm solisyon ke nèg la ta dwe fè, li pa fè bagay sa yo fè l? Non, se ke lè l te rankontre avè w, li te ba w atansyon, ba w konsèy, men lè w vin rive ou nan kay avèk yon gason ayisyen, li pa ba w menm atansyon ankò, paske poukisa, li gentan santi l abitye avè w twòp, li gentan santi l ke li twò wè w, li santi ke jan ke l ap eksprime a, ke li pa nan sans mwen, mwen moute sou Facebook, yon moun just ekri m, mwen chwazi ap text ansanm avè l, mwen kontan ke m ap tande yon bagay ke m pa t tande lakay li. M ap toujou atann avèk moun sa ke k ap eksprime m nan. Sa va? Kijan? M ap toujou atann avèk moun sa ke k ap eksprime m nan. Sa va? Let's go give me what the fuck I like it. Sa va. Ok. Bro, m kwè w tande tout sa demwazèl la di. So, èske ou gen yon ti analiz ou vle fè pa rapò a sa l di a, oswa w ap nik ban m twazyèm defo a? Bon, daprè mwen menm analiz m ka fè selon sa ke l sot di an, dèfwa lè tankou ou fenk ap konfetize fi an, Kijan? Konfetize fi an, dèfwa ou toujou ba l yon ti tan de plis. Men imedyatman ke ou fin gen moun nan posede l nan vi w, moun nan ap viv menm kote avè w, m ba l rezon, chak jou ou oblije ap bay moun nan menm kantite tan ou te ba l yo, m kwè ke si moun nan vin pou ou kounye a, tan an pral diminye, ou pral panse pou travay, pou ke n kapab pwogrese lanmou an. Ou konprann? Paske lanmou pa fèt san lajan. Paske si moun nan gade chak jou chita nan kay la, w ap bay love, ou pa antre lajan, l ap toujou soti sou ou. Ou konprann? Imedyatman ke w soti, w al travay pou w ka fè kòb, pou w abiye l, pou w mete l sou li, li toujou panse ke tan ou pa gen pou li. Lè w pa al travay, ou ret nan kay la, w ap bay love, li pral mete w deyò, li pral di w se yon nèg ki jwenn sou entènèt la, k ap peye bil, k ap tout bagay. Mwen e pwoblèm sa m gen ak fanm sa. Ok. Frè nou, mwen menm mwen tande w, m pa konnen èske m ka mete m nan pozisyon pa w la oswa nan pozisyon pa demwazèl la, men fanatik Lagout TV yo ap rezoud sa pou nou. Ban m twazyèm defo a. Bon, twazyèm defo an, ayè mwen m gon bagay nan mwen. Ayè chak fwa m pase Sendomeng, chak fwa brize kè m. Se tankou nou ka ret konsa, nou bèl plezi konsa, epi m gade, m wè fanm nan bwote kite kay la ale. Ou konprann? Ayè di, lè w ap viv a moun ou fè pil depans sa w gade wè moun nan charye l ale, lè w sot nan travay, moun nan gade wè vwazin k ap di konsa, Oh, entèl pa la non. Lè w gade, tout sa k te gen anndan an, li pran machin li dja, l al a tout. Èske sa rive w deja, fanm sove kite kay? Chak jou fanm ap sove kite m nan kay. Madanm apèn gen 3 mwa sove kite m. Ok, pa gen pwoblèm. Sa gen toujou konnen sa. Ok, ban m twazyèm defo a, cheri. Sa k fè yon fi ka bwote l kite kay yon gason? Li gon bagay li pa jwenn lakay gason an. Se pa lè ke ou just ba fi a lajan, ou ba l manje, ou ba l bwè, pou di konsa wi ou okipe l. Pandan w okipe l, men gen deklarasyon ke ou toujou dwa atann avèk pou fi an. Ou toujou dwa la pou li, paske se ou menm ke l gen nan moman an. Se ou pou la pou li, se ou menm pou ki ap jere tout tou vid ke ou ta fi a ta jwenn. Depi fi a jwenn yon tou vid, l ap chèche l. Retounen nan kò bouton. Depi fi a jwenn yon tou vid, l ap chèche l. Paske gen gason ayisyen, yo gon bagay lakay yo, depi yo posede fi a, yo di, "Travay m pral travay, yon bagay, se m pa gen tan." E lòt fanm, yo gen tan pou lòt fanm deyò. E mwen menm ki anndan kay la, kisa m ye? Yon kabann, ranje kabann, kouche, e fè travay, pwòpte, ki enpòtan. Non, se pa jamè sa, paske m panse ke sa ka rezoud. Mwen panse ke fòk nèg la gen sa nan moral li, depi ke l panse se sa l travay, pou l al travay, mete yon rad sou mwen, bagay, men fò l ban m tan pa l la tou. E pa chak jou w al travay. Gen tan pou travay, gen tan pou pran plezi ansanm avèk madanm ki anndan kay ou. Èske tankou si nan relasyon an, ou wè gen yon tou vid, ou pa ka tankou rele, kòman m te kapab di, mennaj ou oswa mari w, ou rele l, ou pale avè l, ou di cheri, ou di cheri la gen twòp tou vid. Wi, ban m di w, se ke mwen ka rele l, m di l la gen twòp tou vid, men gen anpil gason ayisyen, se ke m p ap di laplipa, mwen p ap retire l. Paske si m di laplipa, se mèt koze a m retire. Se ke gason ayisyen pa gen lanmou lakay yo. Dakò? Gason ayisyen pa gen lanmou lakay yo. Lè w fè deba ansanm avè yo, menm diskisyon yo fè, yo toujou di, waw, gen lè w panse se lòt fanm mwen gen, gen lè w panse ke se, yo gentan ap monte. Gason ayisyen pa gen disiplin menm ditou, ditou, ditou lakay yo. Alevwa e lanmou yo ta gen lakay yo. Ok.